Hello hello, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Berisiane Petit Frère lan, se Berisiane Petit Frère ki ansanm avèk nou jodi a nan yon lòt videyo. Nou ka wèl deja, videyo a kòmanse deja, ok. Mwen salye tout ansyen abòne yo ki toujou rete fidèl sou chanèl Berisiane Petit Frère lan, ki pa janm dekonekte, ki rete pasyan k ap tann mwen poste videyo pou nou. Mwen di nou mèsi anpil paske nou toujou rete konekte avè m. Byenvini tou ak tout nouvo abòne yo, nou lakay nou, ouvè kò nou, Enjoy nou, gade videyo, like yo, kite kòmantè selon videyo a, epi tou pa bliye pataje l. Envite fanmi w, envite zanmi w, vin abòne ak chanèl Berisiane Petit Frère lan. Nou pap regrèt, ok. Ou wè videyo sa? Videyo sa se dènye videyo mwen menm avèk Sè Magda, ok. Nou konnen Sè Magda te rankontre ansanm avèk mwen pou mwa oktòb la, ki te jou anivèsè mwen. Nou te fè videyo. Mwen pa t gentan poste dènye videyo a pou nou, ok. Sa se dènye videyo a kote ke nou te fè vlog, ok. Ti premye kòmansman se kote nou te fèk fèk kwaze, ok. Manmi di konsa, lè gade nou tankou de moun fou. Manmi, manmi. Lè m di manmi, manman sè Magda se manman m, ok. La se kote apre anivèsè m, nou te deplase, nou rive nan otèl. Sè Magda nan chanm ni, mwen nan chanm mwen, epi tou nou vin enjoy nou ansanm. Sa se chanm pa m nan. Mwen regrèt ke m pa t al filme chanm pa sè Magda, ok. Sa se kote lè nou te fèk kwaze a, kote ke mwen t ap fè TikTok videyo. Ay, m t ap fè videyo TikTok. Ou konnen, lè w fèk rankontre avèk yon moun pou la premyè fwa, ou te jis konn pale avè l nan telefòn, ou pale sou video call, epi tou nan Facebook, ou wè l nan YouTube, ou pa t janm rankontre ansanm avèk li pou te wè vrè vizaj li, mes amours. M pa kache di w sa, e kòmsi pa t gen anyen ki te enkoni, se pa t yon moun ki te enkoni pou mwen, ok? Paske nou te deja abitye, deja nou te tankou de moun ki ap viv nan menm kay, ok? Tèlman nou te relax, tèlman nou te alèz, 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 kòm mèt Blèz. Ok, enjoy nou ak videyo a. N ap wè talè. Ay. Ok mes amours, la se kote ke mwen te prepare gato pou Sister Magda pou m te kapab welcome ni nan kay la. Byenvini sè Magda nan kay la. Byenvini, byenvini, mwen te vrèman kontan wè w. M te vrèman kontan wè w sè Magda. Lè m di w m te kontan wè w la, anfen m pa ka tann pou mwen wè w ankò. Sa m te regrèt, men jou yo te twò piti. Mwen te wè se pou nou te fè yon semèn ansanm, lè sa nou t ap pi byen vibe, ok? Waw! Li di konsa, m pral bay timoun yo nan cake la, e aprè m kwè li te fè m vin chita pou l te kapab mete cake nan bouch mwen osi. Se te bèl bagay, mes amours, bèl bagay. Yo konn di konsa, lè w kwaze yon moun sou YouTube oubyen whatever, Facebook, TikTok, zanmi an p ap dire. Bon, mes amours, m kapab di nou sa, se pa zanmi nou zanmi ankò, nou se sè ak sè. Nou fòme yon fanmi, ok? Nou fè yon sèl kounya, nou pa zanmi sèlman, ok? L ap retire cake pou l bay timoun yo cake. Wow, li vrèman nice. Sister Magda. L ap retire cake, mes amours. Li lonje cake pou timoun yo. Li di konsa, non, se ou ki pou manje cake avan. Li di pa gen pwoblèm, kounya li pral retire cake. Sa k fè m plezi a, mes amours, li retire cake lan, epi kounya la li pral rele m pou m vin chita pou m mete nan bouch mwen. Li di non, fòk li mete nan bouch mwen osi. Ou kwè koze? Kòmsi si l pa mete nan bouch mwen, li pa santi l alèz. Fòk nou manje ansanm. Aprè nou te fin koupe cake nan aprèmidi, ki se nan demen, si Dye ve, fèt la te nan vandredi, nan demen samdi, men kote nou te ye, nou te nan moute bato. Blan sa, mes amours, m pa kache di nou sa, blan sa pran ti tèt videyo a pou li. M t ap fè yon live sou TikTok. Blan pran TikTok pou li, li pran TikTok pa m, li pran TikTok sè Magda, li pran YouTube pa m, li pran YouTube sè Magda pou li. E kòmsi m kapab di w videyo a se pou blan sèlman l te ye. Aprè sa, li plede di nou congratulations, li konnen m fèk marye. Li konnen m fèk marye, sè Magda di konsa, nou p ap di l anyen, kite l la. Sè Magda di li konnen marye w fèk marye, li jouda twòp, nou p ap di l anyen. Aprè bato a, mes amours, se yon cruise diner ke l ye. Aprè bato nou, aprè nou fin moute bato, nou enjoy nou sou lanmè. Aprè sa, nou te ale nan restoran. Restoran se toujou sou bato a. Gen kote, wi, andedan bato a ou te kapab manje, men nou menm nou pa t deside fè sa. Nou te jis ale chita sou lanmè a pito, nan yon restoran pou nou te kapab enjoy nou an fanmi, ok? N ap gen chans pou nou wè ti videyo sa kote ke mwen t ap manje an fanmi avèk sè Magda, manman sè Magda, ansanm avèk Markel. Markel se pitit Lala. Lala se li menm ki sè Magda, ok? Lala se sè Magda, ok? Men la, mwen te di Markel pou l vini. Mwen di Markel, vini non, pou Magdala ka wè w. Markel genlè pè, li pè kamera. Markel vrèman pè kamera, li pa vle nou filme l. Anpil timoun isit, yo pè kamera. Depi yo wè kamera, yo tonbe kouri. Yo pa vle nou fè foto yo. Yo pa vle nou filme yo. Mwen menm, m te vle pou Markel te parèt, kòmsi pou l te kapab. Paske Lala, Magdala, se voye li voye Markel vin reprezante l, an. Magdala se manman Markel, mes amours. E vwala, men kote nou te al manje. Men kote nou te al manje. Èske w wè nou? Èske w wè nou sou tab la? Sa vle di nou pa zanmi. Nou se yon fanmi, ok? Nou se yon fanmi. Fanmi sè Magda asepte m antre. Fanmi pa m asepte sè Magda antre, ok? Nou se yon fanmi. Se bèl bagay, an. Lè w wè ou fè yon amitye sou rezo sosyo, aprè sa pou wè menm manman w ap akonpanye w pou al wè zanmi sa. Li vin fè kòmsi se pa yon zanmi ankò. Nou kite kad amitye a, kounye a nou antre nan kad amityal la. Nou antre nan kad familyal, sorry guys. Nou kite kad amitye, nou antre nan kad familyal, ok? La, nou te toujou sou bato a, m kwè, kote ke nou t ap fè videyo TikTok. Hey! Mes amours, enjoy nou ansanm avèk rès videyo a. M pa kwè li twò long non. Oh, li yon 19 minit. Ok. Enjoy nou. M kwè aprè, ki se nan dimanch, ki te fè twazyèm jou a, sè Magda ta pral kite m pou l te ale lakay li. Nou pral wè kote nou te pase nan store Waslin nan. M vrèman fè erè pandan m ap pale a, guys. Nou pral wè kote mwen te pase nan store Waslin nan, Waslin Store. Sè Magda pase, li achte anpil bagay. Sa se toujou nan bato a. Sè Magda pase nan store Waslin nan, manman l achte, li achte, li menm achte pou l pote pou moun lakay li. Se te yon bèl jès li te fè, ok? Yo fè yon bèl jès, mes amours. Yo achte, wi. Chak moun achte afè pa yo e yo menm achte pou yo pote pou moun lakay yo. Yo te vrèman sipòte Waslin nan pati sa. N ap gen chans pou nou wè videyo a kote ke yo t ap achte kay Waslin. E aprè nou pral wè videyo kote ke mwen menm, mwen te al mete sè Magda nan bòs pou l te kapab ale lakay li. Ok, m pa kache di nou sa, m te fè yon ti kriye nan dènye lè a, men lè m t ap kriye a, m pa t ap rekòde, ok. M te fè yon ti kriye paske m te wè m ap sonje l anpil e li pa t fè ase jou pou n te kapab enjoy lanmou an, ok. Sa se store Waslin nan. M p ap pale, kite nou enjoy. Enjoy nou, mes amours, n ap wè nan yon lòt videyo, ok guys. E bon pou mwen. Bondye fè m genyen tou. Papa m nan koule. Papa m nan koule. Sorry guys yo, m pa t mete rad tèt Kris la sou mwen, m te sipoze tout an tèt Kris la la. Sorry, sorry. Next time, tèt Kris, tèt dwat. Baby sandal. Baby. Ki savon? Oh, yeah. M ap peye pou li cash. W ap pran, ou vle pran yon ti kès? Ya, m pa kwè l chè, non. Konbyen ti kès savon kawòt la? Manman ap achte youn. Ou gèlè pa gen? Non, lòt la. Oh, gèlè yon sèl grenn. An men ba l grenn nan. M te wè yon grenn nan sa a. La, men ni. Gen de la. Gen de dènye anba a, pa vre? No, sa yon lòt li ye. Oh, ok. Men ni, men ni, wi. Men li. Men li, ya. No, ya. Non, pa gen ankò. Ya, yon sèl grenn. Sa e kawotis la li ye, sa e pou grimèl. Jèn gason pa renmen peyi non. Nan bò sa, pa gen. Misye li fin chante, l ap soti pou l desann sèn, l ap jete yon bip. Gaz kole wi. Gad yon lavi mesye. Fin chante, fin pafòme, byen pafòme. Nou pa anyen non. An li vire pou l. Papaya, gen sitwon, m pa konnen. Non, it's okay, m ap pran youn. L ap pran yon sèl grenn kawòt la. Rosa voye pou mwen. Enben, ok. Lè w gen m ap achte l. Difisil kounye a, Oh. Li pa dwe tounen nan djaz, li pa di tout pawòl li gen kounye a la. Li pa di se anye alè. Yo gentan di sa. Oh, men yon grenn la. Ou wè yon grenn? Wi. Yeah. Kote li? Li la. Oh, yeah. Men petèt li ka gen ankò, wi. Yo gaye nan manyen. Ya, m pa wè ankò. Oh, medam yo gentan fin mete, m ta bay Rosa chè, wi. Yo gentan fin prepare, wi. Wi, sa m ou mèt ban m chache pou sa, wi. Pa gen ankò. Ok, mèsi. Bon, gwo chachè mwen va fin mete sa. Kot timoun yo, ou kite yo? Wi. M pral mete yo nan yon sèl bèg. Ok, dakò. E pa li, sa yon lòt. Ebyen lè w wè lòt. Pa dòmi dous pa m nan, wi. Oh non. Pa dòmi dous pa m nan, wi. Sa genlè pi bon. Ya, vin ak sa. Lè w wè l vin avè l, w a konn, w a fè m konnen. Wi, m ap voye l pou ou. 40, dòmi 10 pa m nan, lè w gen. Oh, 10 piece lan? Ok. M fè òdè a, l poko konn. Bon, ok. Ok, mes amours, jan nou ka wè l la, mwen vin mete Sister Magda nan airport, kote ke li pral retounen back lakay li, New Jersey, kòm nou konnen li te vin wè m pou fèt mwen, li pase kèk jou ansanm avèk mwen. M te vrèman kontan paske li vini avèk tout manman l, li vini ansanm avèk pitit yon sèl ki se neve l. M vrèman kontan. Mèsi pa sifi pou m ta di sè Magda, ok. M pa gen mo, mes amours. M pa gen mo. M timid, m bèbè. Finalman, jan mwen te panse Sister Magda te ye a, se konsa li ye. Lè m konn pale nan telefòn ansanm avèk li, se menm atitid la, pa gen anyen diferan. Sèl sa m ka di, m ka di lè m ap gade w nan videyo, pafwa m konn wè w pi gwo. Men, li pa gwo. Nou kapab ap gade nan videyo nou wè Sister Magda, li gwo, li pa gwo vrèman jan nou panse l la. Paske kamera genlè gen yon jan l rale w, li fè w parèt yon ti jan pi gwo. Lè m di pi gwo, se pa yon gwo kòmsi ki deranje. Ou konprann? Men, jan m te panse li te gwo a, li pa gwo konsa. E ou menm? Yeah, ou byen. Epi m wè Verisiane li byen sexy tou. Look at her. Isn't she gorgeous? Epi li son beautiful, beautiful queen. M te tèlman kontan wè l, m ap sonje l depi la. Nou pase yon agreyab moman ansanm. Oh my God! Kòm m te toujou di nou konsa, m te mande Bondye pou l ban m yon zanmi, epi l voye l pou mwen. Mwen renmen l anpil, anpil. Pa sèlman yon zanmi, yon fanmi, yon fanmi, yon fanmi. Oh, mari l super nice, epi timoun yo te vle vini avè mwen. Y ap kriye. Y ap kriye, y ap di m konsa, yo pa ka tann pou yo tounen, pou m tounen vin wè yo, epi pou yo vin pase yon moman avè m, guys. Amitye, fanmi, se bèl bagay, pa vre? Timoun yo menm mande pou ale pou demen si Dye vle. Yes, yo mande m si m ka rete pou jiska lendi, but nou pa t ka rete. Paske ou konnen fòk nou travay, nou gen bil pou nou peye bil. Nou pa Ayiti. Non, non. Epi nou fè tout moman sa tou nou abiye ansanm. Nou pa sa. Yes. Yeah, jodi a nou rive nan store Roslyn nan, yo mande èske se marasa nou ye. Yes. Nou di yes. Marasa nou ye, Sister Magda di yes. Yes. Yes, nou marasa. Yes, yes, yes. Yeah. So, m panse fanatik yo ap kontan ti videyo sa, y ap kontan paske nou rankontre. Exactement. M kwè yo tout ap tann, paske toutan nou pale de Berisiane, Berisiane, Berisiane. Men Berisiane mwen an. Se pa, e pa fotokopi non. Yep. Lè m di nou e pa fotokopi a, kòmsi nou rankontre pou tout bon, se pa kole nou kole videyo. Men nou, men nou, men nou. Yes. Ok, mes amours, n ap wè nan yon lòt videyo. M swete ke Sister Magda rive an byen. M deja konnen l ap rive an byen gras a Dye, paske depi nou sòti, nou sòti an blessing nou. Ou kapab gade la, ou ka wè se Blessing Connection ki sou nou. Blessing, blessing, blessing. Shop lan se www.tedchrisshop.com pou òdè oubyen kite kòmantè nan anba videyo sa, di si ou renmen set sa, ou kapab genyen li. Li long, wi. So, nou, ou pa fin wè tout kò nou. Men li long, epi tou li vrèman nice, se Blessing Collection, ok? Ou wè la, depi ou mache an blessing ou sou ou, ou toujou bless. Yes. Toujou bless. Yeah. Ou mache tou granmoun, tou fe, tou flam. Yes, yes, yeah, paske si se nan avyon ou ye, ou gentan konnen Bondye gentan pran kontwòl. Si se nan bòs ou ye, Bondye gentan pran kontwòl. Whatever kote ou ye a, Bondye gentan pran kontwòl tout, tout, tout bagay, ok? Bye bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Ciao. Ciao, ciao. Mwen chita la m ap travay, di ou menm w ap radote, tonbe djab, tonbe djab. Mwen son antivirus pou tout maladi, menm sa ki entretab, entretab.